M gen kondisyon 12 bòy avèk 12 moun la. M pral jere yon ti kal bikabonat la pou gonfle. Konn sa w rele w gonfle? Wi, nan ti kal la. Woy! Mezanmi, tout bagay la tonbe kèt, mesye. Sa m pral fè la, Bondye? Kounye a, kiyès ki ka ede m retire bagay sa a? M pral degaje m kote Black Loulou ye a, fò m jwenn li. M pap ka retire l non. Ban m gade si m te ka kòmanse retire enpe. M pap ka jwenn li. M pap ka jwenn li non. M pap ka jwenn li. M pral kot Black Loulou lakay li a, m fè l retire bikabonat la nan farin nan mwen. Paske si e pa sa, timoun yo pap jwenn li bwè la. Sèl Black Loulou ki ka jere m la. Hey, ti pitit gason m, kot tonton w? Hein? Kot tonton w? Oh, tonton m anba la wi. Si w konnen on 12 bòy m pral fè la, on bikabonat tonbe nan farin nan, fò m jwenn tonton. Li devan lakay ou a? Wi, m devan lakay la, men ban m al avè w non. Men ok, pa gen pwoblèm. Men ale, fò n al chèche regle sa pou paske timoun yo pa ka rete konsa. Tonton! Hein? Oh, depi maten non. Ou konnen m gen la. M pa konnen non, ou gen la. An kondisyon 12 bòy m pral fè pou timoun yo. Yon bikabonat tonbe nan farin nan. Bikabonat tonbe nan farin nan? Fò w gade sa w ka fè pou li, tonton. Gade sa m ka fè pou ou? Pou ka retire l non, se pa sa la. Eh, yo bòy sa yo di w ke Black Loulou retire. Paske m konnen se sèl ou k ka fè sa pou mwen, patnè m. Amen. Gade sa w ka fè pou mwen non, baz. Li gen anpil bikabonat wi, pitit gason. Gade, gade sa w ka fè mwen. M gade mwen. Ki valè bikabonat ou te mete, pitit gason? Yon ti kan epi gade m gade mwen tout gaye la nan. Men, li genlè gen plis. Ah! Men tonton. Li genlè gen plis. Gen plis bikabonat ke farin wi. Men tonton. Ale, eh. Al pran mikwoskòp la anndan mwen souple, silvouplè. Anben, ok tonton, m al dèyè l pou ou. Ay, fò m rezoud pwoblèm ti gason. Depi w wè li mache chèche, e paske sa grav. Kounye a, kote w tande a, ale wè, timoun yo pa manje anyen non. Bon, e sa m pral fè ba yo la, yo mannik fin brase. Pa de pwoblèm pitit gason m. Depi w vin la, w ap jwenn solisyon. Tonton, men mikwoskòp la wi. Paske doktè a. Te, lan lè m te lan bagay sa. Si m, sa e lopital la m te pran l. E lopital la. Men tonton fò w gade sa w ka fè pou li wi paske si w pa fè sa la. Non, a depi ak je m te gentan wè paske w konnen m konn gad nan mikwoskòp la anpil pitit gason. Akoz gade m konn gade ladan l anpil la, vin fè depi w wè l parèt, m kòmanse ka wè si l gen, wè gade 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 farin. Fò m ta gade si l gen tèt wi paske, tande. Non, kite l la pitit gason. Mezanmi jere sa mwen. Èske w grangou anpil pitit gason? Anpil, anpil. Tout pwoblèm ou pral rezoud pitit gason. Men chodyè a moute tou wouj. Ou mèt poze pitit gason. Oh pitit gason m. M pa kwè depi e lè mikwoskòp la sale konsa. Men tonton, m sonje te gen youn di m fò te pase men ladan, fò m te pase men. Wi, fon ti pase men w pitit gason. Fon ti pase men w. Kite l la. Pa tèlman pase l fò non. Oh! Pitit gason m. Mikwoskòp la pa banm manti non pitit, li pa banm manti non pitit gason m. Ou di m son farin li ye pa vre? Li gen bikabonat tonbe ladan l pa vre? Wi, wi. Tande sa w ka fè mwen. Wo! Anyen pitit gason m pwoblèm nan rezoud. Ok m wè kounya. Pwoblèm nan rezoud pitit gason m, pwoblèm nan rezoud. Mèsi Jezi. Pwoblèm nan rezoud. Tout se bikabonat pitit mwen. Tout nèt se bikabonat. Baba.